We are still in, nou toujou nan 2 Pyè, chapit premye, vèsè 5 a 8 jodi a. We are in Second Peter, so I'm continuing this, and then I'm gonna transition to Galatians next week as we delve into what it looked like. But today is more of me giving some ways, steps on how to build your faith. Nou toujou nan 2 Pyè, n ap pral nan Galat chapit 5, lòt semèn, se la n ap pral chita. Men n ap vizite toule de jodi a. 2 Pyè chapit premye, vèsè 5 a 8. And then we'll make our way to Galatians chapter 5, 16 through 19. I'll be reading the NIV for 2 Peter chapter 1, 5 through 8. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to your goodness, knowledge, and to your knowledge, self-control, and to self-control, perseverance, and to your perseverance, godliness, and to godliness, mutual affection, and mutual affection, love. For if you possess these qualities in increasing measures, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of your Lord Jesus Christ. Galatians chapter 5, 16 to 17, Paul writes, But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the desires of the Spirit are against the flesh. For these are opposed to each other to keep you from doing the things you want to do. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now, the work of the flesh are evident: sexual immorality, impurity, and sensuality. The word of the Lord. Se poutèt sa nou dwe fè tout sa, ò, tout efò nou kapab pou nou pa rete nan konfyans nou gen nan Bondye a sèlman. Men apre konfyans lan, se pou nou gen bon konduit. Apre bon konduit la, se pou nou gen konesans. Apre konesans la, se pou nou gen kontwòl tèt nou. Apre kontwòl tèt nou an, se pou nou gen pasyans. Apre pasyans la, se pou nou gen sèvi Bondye. Apre sèvi Bondye a, se pou nou gen renmen pou frè nou yo. Apre renmen pou frè nou yo, se pou nou gen renmen pou tout moun. Si nou gen tout bagay sa yo, si nou ap devlope yo nan nou, nou p ap rete bwa kwaze. Se pa pou gremesi nou konnen ki moun Jezi Kris, Senyè nou an, ye. N ap prale nan Galat chapit 5. Se poutèt sa mwen di, mache nan Lespri a, epi nou p ap akonpli dezi kò a. Paske kò a vle se sa ki kontrè Lespri a, epi Lespri a vle sa ki kontrè a kò a. Yo opoze yonn lòt, pou ou pa fè sa ou ta dwe fè a. Si Lespri a dirije w, ou pa anba lalwa. Kounye a, zèv lachè a parèt klè: fònikasyon, malpwòpte, imoralite. Parole du Seigneur. Spiritual growth is a choice. Kwayans espirityèl se yon chwa. Many people, as we've been in this Second Peter chapter 1, we've been in this for the month of February and even March. Spiritual growth does not happen by accident. It doesn't happen by chance. Spiritual growth, it requires intentional work. It requires discipline. It requires that we are dedicated. One of the things that I mentioned last week is you can't be a lazy Christian. The moment you are saved does not mean automatic growth. It takes time. I feel like a lot of times we have discipline for everything else except our spiritual growth. I am worried about churches that are okay with attending services every single day and there is no growth going on. Spiritual growth is necessary for you to go to where you are going. And you cannot maintain the same area. We are going to see Jesus and his apostle also teaching about spiritual growth. You have to grow. Spiritual maturity is necessary. That's why you're going to see we should make every effort in Second Peter's, I'm sorry, Second Peter's chapter 1. You're going to see he say, make every effort. You are to make the effort. You are making the effort. You are the one doing that particular part. You are the one doing the work, making an effort to grow. I think that phrase, make every effort, is telling you about your everyday life as a Christian. I don't think we make the effort. Today, my goal is to go through three ways we can happily apply these things in our life. Matthew 13, verse 3 to 9, you're going to see Jesus talk about the three different type of individuals. And I want you guys to think, what type of Christian are you? That's today. By the end of this sermon, I want you to ask yourself, what kind of Christian are you? What kind of individual are you? Because Jesus is going to talk about three different types of people in the church. There's three individuals who are Christians in the church. There's the first group of people that Jesus is going to talk about. That's that they hear the word of God, which is, and he said, like a seed, and they are on rocks. They cannot hear the word to be able to grow because there's no soil, it's rocks. Number two, there's a second group of Christians that he talks about. They hear the word, they start to grow, and then the thorns choke them. Your environment, who's connected to you. So you hear the word of God, but you're going to have people in your ears telling you, hey, you believe that? Man, for real, you really believe that? You're going to have people that discourage you. You're going to have the things of this world, the material things of this world that distracts you. You prefer to work overtime all the time, but no time for God. He's talking about that in Matthew 13, talking about the significance of the distractions and even material things. And the last one is the group of people that hears the word and they apply the word. I want us to ask ourselves, what type of individual am I? So that's my goal for today. So, jodi a, nou fin pou tande tout sa nan mwa fevriye a. Ou wè yon bagay m ta renmen w wè. Ki kalite kretyen ou ye? Se sa m ta renmen w mande w maten an. Ki kalite kretyen? Paske yon kretyen dwe toujou ap grandi. Lavi yo ap toujou ogmante. Ou pa ka yon kretyen, ou menm jan ou te ye 10 an, ou menm bagay la. Yon moun dwe wè yon diferans nan ou menm. Paske se sa, w ap wè Jezi ap toujou pale de li, w ap wè apot yo toujou ap pale de grandi. Se pou sa l ap di, fè tout efò pou ajoute. So, ou dwe fè yon efò, se pa, ou pa ka yon kretyen ki parese. Gen twòp kretyen, yo parese vre. Nou parese. Jan nou adore Bondye, jan nou priye, jan nou fè tout bagay, ou parese. Nan Matye chapit 13, 3 a 9, Jezi apre bay yon egzanp de twa kalite de moun. M ta renmen w maten an, anvan ou fini, ou mande ki kalite de moun mwen ye? Jezi di gen yon semans ki fè. Gen anpil moun ki legliz, yo tande pawòl, yo pa menm tande vre non, paske yo pa resevwa l. Premyèman, gen anpil nan nou, se kon wè wòch. Yo, ou fin tande pawòl la, men pawòl la pa k janm chanje w vre. Li pa k pran rasin. Paske li pa gen bon tè. So li tonbe nan wòch. Anpil nan nou se konsa, nou vin legliz, nou amèn, li pa pran rasin. Gen yon dezyèm kalite de moun Jezi apre di, Jezi apre di gen yon kalite de moun kote genyen pikan ki ap toufe moun yo. So pawòl la tonbe wi, e li kòmanse pran rasin, men yo vin gen distraksyon. Gen de moun se travay ki distraksyon, gen pwoblèm ki distraksyon, gen zanmi ki distraksyon, ou vin gen tout kalite bagay ki vin fè w distract you. E kisa ki vin rive? Ou vin pa pran Bondye menm jan, li vin toufe pawòl Bondye a nan ou. Pwoblèm ka toufe pwoblèm, pawòl Bondye. So, yo pa gen rasin. E twazyèm gwoup la, yo sèlman yo tande pawòl la, men yo mete pawòl la an pratik. Yon twazyèm. Men maten, ki kalite kretyen ou ye? Èske se yon premye gwoup kote ou tande pawòl la? Ebyen anyen pa chanje? Èske se moun ki bò kote w? Èske se pwoblèm ki ap toufe lafwa ou? Ò èske w ap mete pawòl Bondye an pratik? The first thing I would like to talk about, the first exact thing I want to talk to you guys about is your focus on growth. The first thing I want you guys to see, you got to focus on growth. What is your mind on? In this world, our mind is on every other thing. And this is what it says in Colossians chapter 3, verse 2. Set your mind on things that are above, not on things that are on earth. Here's what I want you guys to understand. You will not grow if you only have a mindset that is earthly. Men who makes a difference in history are people who are not only thinking about earthly things. Alexander the Great, I love his story. Alexander the Great was, before he was 30, he was a great general. He occupied the whole India. He conquered India. He conquered a lot of Europe. He conquered a lot of things and even parts of Africa. They call it Alexander. And he dies at the age of 33. He conquered a lot of things. He got sick, malaria, and he died. The moment he died, his commanders, his leaders, took parts of where he conquered and they divided among themselves. And some of the places that were called Alexander, they were changed because it was gone. He was focused on earthly things. And the moment he was gone, it was separated. When we are thinking about things that are heavenly, your legacy is going to remain for times to come. A lot of things that you see are men and women who were Christians who made their mark on the world. For example, the light bulb. Benjamin Franklin was a Christian, and he had the idea. He had the idea. Isaac Newton was a Christian, and before he was 26, before he wasn't even 26, he created the law of motion, the optical illusion. He created so many things. He created calculus for those of us who hate calculus. And before he was even 26, he created all of this. We don't even understand our capability in Christ because our mind is closed. We are thinking about the next dollar instead of thinking about the next way to change the world. God wants you to not think about the next meal, but to be transcendent in the way we change the culture. Everybody here could change the culture. Haiti is the way it is because we're not changing the culture. Y'all don't want to hear this. My goal is not just to preach the gospel. I want to change the culture. There's young Haitian people that don't believe in Jesus Christ, that turn their backs away from the church. Our job is to go get them. All right. You guys, the older generation might not be comfortable to get them. I'm okay to go get those with the gold teeth, with the dreads. I'm okay to go get them. I'm not scared of those people. Okay, two people's not scared. All right? Because we need to go get those group of people too. It cannot be everybody who doesn't have, yeah, when I look around here, majority of the men, they have a clean shave. Wow, beautiful. What about the people with the beards, with the hair? They need Jesus too. And the moment I change my mind on how God wants me to do certain things, the different way I will serve him correctly. All right. Here it is. Just as an athlete exercises with discipline, it's the same thing with Christians. We must create habits to create growth. So let me go to Hebrews chapter 5 to tell you something. What hurts me is a lot of people, m pa bliye nou, pran pasyans avè m jodi a. A lot of people in Hebrew chapter 5 tells me this, a lot of people haven't grown to their potential yet. Here's what Hebrew chapter 5, verse 12 to 14 said. You have had enough time that by now you should be teachers. But you need someone to teach you again the first lesson of God's teaching. You still need the teaching that is like milk. You are not ready for solid food. Hebrew chapter 5, verse 13 now. Anyone who lives on milk is still like a baby and is not able to understand much about living right. Watch. But solid food is for people who have grown up. From their experience, they have learned to see the difference between good and evil. Wait, you want to talk about prophesying, healing the sick, casting demons, and all of these things, and you don't even know how to live right? You're still a baby, the Bible is talking about. What's the problem is a lot of people don't even know what's good and evil. Okay, fornication. What does the Bible talks about that? Are we allowed to do it? No. Does it feel good? No. Yes. Yes, it does. Yeah. But because it feels good doesn't mean it's right. All right. So a lot of things that is wrong feels good. Thank you, one person. But doesn't mean it's right. No. That's what it is. You're trying to grow in something that you don't even know how to grow in. The first thing you need to know is good and evil, right and wrong, sin and holiness. You need to know the difference before you could go to the different things. God don't care about the gifts. He cares about the fruit, like last week. We are immature if your fruits are not clear. That's why we saw it in Galatians chapter 5, verse 19. Now the work of the flesh are evident. You are supposed to see evident. When somebody's in sin, you see the evidence of it. Only God could judge me. But that's not even true when we go to Corinthians. We who are spiritual are able to judge all things. That's when you're living right. And I'll be back. Premye bagay, ou dwe gen yon konsantrasyon sou sa pou yon mantalite pou ka grandi. Sa m vle di pa sa, nan Kolosyen chapit 3, fè lespri nou sou bagay ki anwo yo, pou sou bagay ki nan syèl, So, sa ke m vle w konnen, mwen menm avè w, nou dwe gen yon espri, yon mantalite ki nan syèl la. Lè ou gen yon mantalite nan syèl la, ou pa gaspiye tan w, ou pa gaspiye fòs ou sou bagay sou tè a sèlman. Lè w ap fè yon bagay, w ap fè yon bagay ki ap benefisye, oswa m ka di, ki ap ogmante glwa Bondye. Jan w fè bagay yo. Bondye pa yon Bondye de kras. Bon, m di ankò, bon, genlè m pa di byen. Bondye pa yon Bondye pou kras. Ou wè, Salomon te gen yon sajès tèlman byen, sèlman jan esklav yo te abiye, moun yo di gen yon Bondye. Sèlman yo gade sa Salomon te fè, yo di gen yon Bondye. So, lè w ap travay, lè w ap fè yon bagay, yon moun dwe di jan w travay di a gen yon Bondye. Jan w pale, jan w abiye a gen yon Bondye. Men ou, anyway. Ou dwe fè bagay yo avèk yon bote, yon bagay etènèl kote Bondye pran glwa ladan. Lè ou gen yon mantalite etènèl, ou pa pwodui bagay yon eritaj etènèl. So sa vle di, menm lè ou pa la, moun ap toujou benefisye nan sa w fè a. So, menm jan yon atlèt gen disiplin, yo toujou ap fè bagay ki gen disiplin, se konsa nou tout nan kretyen nou, nan lavi kretyen an, nou ta dwe fè. Men m panse anpil kretyen, mwen kwè anpil kretyen pa gen disiplin. Poukisa? Paske anpil nan nou nan levanjil, nou ta dwe yon pwofesè, nou ta dwe grandi, nou ta dwe yon lòt nivo. Men sa Ebre 5, vèsè 12 a 14 di, Nan moman kote m ap pale a, nou ta dwe tounen mèt deja. Poutan, nou bezwen moun anseye nou premye nosyon pawòl Bondye yo toujou. Nou poko grandi ase pou nou manje manje solid. Se ti bebe, vèsè 13, se ti bebe ki bwè lèt sèlman pou yo viv. Anplis, yo poko ka fè diferans ak sa ki byen e sa ki mal. Bon, m rete la. Bib la fè m wè yon bagay. Anpil nan nou, m pa k pale nan legliz Nòded, anpil kretyen, anpil kretyen, pwoblèm yo, yo ponkò rantre nan nivo pou yo ka mèt. Poukisa? Paske yo ponkò konnen sa ki byen e sa ki mal. So, pou w ka rantre nan lòt, sa ki fè mwen mal, yo pa ka anseye anpil Ayisyen, anpil bagay m ap tande yo. Yo pa ka anseye yon bebe kijan pou kondwi. M pa ka montre yon timoun 5 an men kijan pou kondwi, menm lè li pa konnen sa ki bon, sa ki mal. Ban m pale. Sa m bezwen wè, anpil moun bezwen konnen, men sa li di wi, anpil nan nou ta dwe mèt, poutan nou bezwen moun anseye nou premye nosyon pawòl Bondye. Kisa sa vle di? Sa vle di kijan pou viv. Nou pa ankò devlope nan sentete. Nou pa ankò devlope nan sa ki byen. E lè n ap gade fwi de espri nan Galat chapit 5, l ap pral di kisa ki fwi a e kisa ki pou kretyen an, sa ki pa pou kretyen. Lè nou ap pral li, lòt semèn ak li li, lè n ap li, w ap pral di anmwey, gen anpil pwoblèm nan mwen toujou. Gen bagay ki byen e gen bagay ki mal. E se pou sa li di ou bebe. Ou pa ka manje sol, manje solid. Gen bagay yo ta montre ou, gen bagay yo ta dwe anseye ou, men ou pa gen karaktè ki sanble ak Jezi vre. So, gen yon bagay, ou dwe gen yon konesans, yon mantalite sou anwo. Kisa sa vle di? Tout sa m ap fè a, tout sa m ap jwi, viv la, tout sa m ap pase a, mwen toujou ap eseye fè Bondye plezi. Premye bagay. Men gwo manje se pou moun ki kite lèt ti bebe. Yo ka fè diferans ak sa ki byen e sa ki mal. Se sa, matirite espirityèl, se moun ki genyen, m ka menm ale nan kontwòl tèt yo. E konnen sa ki byen e sa ki mal. Gen anpil moun ki pa konnen sa ki mal. Gen anpil moun, yo, they compromise. Kòman on di compromise? Yes. Yo konpwomi pawòl Bondye pou yon zanmi, pou yon timoun, pou yon, so, lè w konnen sa ki mal la, ou koupe l. Men sa ki difisil la. Anpil moun, si yon moun sal, ou pa pral ou wè li gen labou sou li, ou pa pral vin sou moun nan, kisa ki ap pral rive? W ap pral vin sal. Peche se yon bagay ki sal. E lè ou di, ah, se pitit mwen, oh, se madanm mwen, oh, se mari m, e ou konnen sa w fè? Ou di, m aksepte sal avè yo. Bon, kite sa. So, lavi etènèl la, se yon bagay ou pa vle moun konprann. Lavi etènèl, sa vle di mwen menm avè w nou gen yon bi pou nou rive nan Bondye, nan syèl. Men ou pa dwe kite moun fè w konpwomi lavi espirityèl ou. E Bib la klè, li di anpil nan nou ta dwe mèt deja. Sa vle di, ou ta dwe anseye lòt moun sa pou yo fè. Men ou pa kapab, paske yo toujou ap montre w kijan pou viv. Gwo pwoblèm. M dwe gen yon jan pou m viv e mwen dwe devlope ladan. M gen 10 defo. Si m pa retire yonn, sa ki vin rive, yo vin la toujou. Gen moun, yo ka di yo pa grangou. Men, ah, m pa, ou vle m ba w manje a? Non, m pa grangou. Men lè moun pa gade, yo rantre nan chodyè a. Yo pran nan chodyè a, yo di yo pa. Kote tout moun ak manje a, ou pran nan chodyè a. Pou moun pa wè w ak manje. Li ta pi bon si w te pran yon ti kal ou mete nan bo. Men se yon move defo. M pa ladan. Bon, kite sa. The second thing, dezyèm bagay, you have to develop, you have, what, I think what happened, this is, I feel like, the most important point in the sermon, you have to develop a spiritual growth plan. You have to. I never seen Christians who are not developing. I could tell you why. You have a plan for everything. All right. I have weekly meetings, and we go through the week. Every Monday, I'm gonna have a meeting. And I have a plan for the week. What is the objective of this week? This is how it's supposed to look for this week. Planning is required for progress. You will not grow without a plan. I will not grow in the gym if I don't have a plan. Monday is this day, Tuesday is that. You have to have a plan. Growth requires a plan. I don't ever see anybody go to college and pick any random class. You have a plan. If you're gonna be a nurse, there's a plan for that. If you're gonna be a doctor, there's a plan for that. If you're going to be a pediatrician, there's a plan for that. If you're gonna be an engineer, there's a plan for that. If you're gonna be a lawyer, there's a plan. There's a plan for every single thing you wanna do. So why don't you have a plan as a Christian? Because that's not important to you. Your job has a plan. Exercise has a plan. Okay, I'm on a diet, so I have to change the way I eat. You have a plan. Here's what it says. This is what Jesus is mentioning in Luke 14, verse 28. If you want to build a building, you would first sit down and decide how much it would cost. That means having a plan. And what? You must see if you have enough money to finish the job. So Jesus is going to give this speech, and he's going to say, hey, before you do anything, you need to plan. And he's going to talk about, as Christians, we need to plan our Christian life. If you continue reading that. There's a price to pay as a Christian, and Christians don't have a plan. I want to talk to you about research have shown having a structured plan increases your likelihood for success in many areas. Doesn't matter what it is. If it's your life, if it's financial, if you have a plan, you have a greater amount of success. Here's what it is, the power of goal setting. Study have shown, this is a Harvard business study on goal setting. Here's what it is. Now, 83% of people do not set goals. Listen to this. 83% of individuals do not have any type of goals. So they not, they just living life. 14% of have a goal but do not write it down. 14% have a goal, but they don't write nothing down. 3% write their goals down and create a plan. Here's what it says. The 3% who writes down their goals were 10 times more successful than those who did not write it down. So number one, I want to give it to you guys. Start writing your spiritual plans. All right, so everybody in here knows exactly when do you take a lunch break at work. It's planned. They tell you when to eat. Yes or no? I know this is my lunch break from 12:45 to 1:45. My lunch break. If I want, I could go to 2, but I would have to escape. I have a planned lunchtime. Every year it changes. Why don't you have a plan for your spiritual life? Number one, write down what you want. What is the best time for you to really pray? I'm not talking about these microwave prayers. What is the best time for you to really pray? I am available from 8 to 9. I have a quiet moment. I usually take a nap. I'm going to sacrifice 30 minutes to pray. I'm going to take 15 minutes to pray. Write it down. Write it down. You just need 10 minutes in the Bible. 10. 10 minutes. That's it. Just read the same passage for the whole month. Read the book of Matthew. Learn about what Jesus did. Take 10 minutes. Hey, talk to your device. Put 15-minute timer. 15 minutes. You read, you stop. Don't go overboard. 10 minutes. Write it down. When are you supposed to do this down? When are you supposed to do it? You have to write down your goals. Number three, you need to be able to make time for the weekly services. I'm going to lose everybody on that one. You already got me on Sunday. You ain't going to get me on a Wednesday and a Friday. I doubt people work Sunday nights. I mean, nights often. Anyway, you need to make time for the weekly services. Twa, dezyèm bagay, m panse sa se youn nan bagay ki pi enpòtan. Ou dwe devlope yon plan pou grandi nan lavi espirityèl ou. Tout bagay gen plan nan Etazini. Pou achte yon kay, ou pou bati yon kay, se yon plan. Tout bagay se yon plan li dwe ye. Ou dwe planifye pou achte yon machin, ou dwe gen plan pou achte machin nan. Ki machin, konbyen kòb ou genyen, ou ki konbyen w ap mete down. Ou dwe toujou gen yon plan. Men pou legliz, pou legliz, pou lavi espirityèl moun, yo pa gen plan pou sa. Planifikasyon nesesè pou ka gen pwogrè nan lavi espirityèl ou. Men sa Jezi apre bay yon kòm egzanp. Jezi apre mande, ou dwe konnen gen yon pri pou w ka disip li. Men, premye bagay li di, si ou te vle bati yon bilding, yon kay, ou ta premyèman chita epi deside konbyen li ta koute w. Sa vle di ou dwe gen yon plan. So, konbyen sa ka pran? Ou dwe wè si ou gen ase lajan pou fini travay la. Ou dwe gen yon plan. Jezi di, si w ap fè bagay pou kay ou, pou machin, ou dwe fè yon plan. Men anpil nan nou pa gen yon plan pou lavi espirityèl nou. Se lè nou wè dòmi an nan zye nou, se lè sa nou vle priye. Pou ba Bondye yon ti priyè. Senyè, m vle di w mèsi pou jounen an. W ale. Ou pa te fè plan pou pase tan ak Jezi vre non. Se lè dòmi nan zye w, ou santi w koupab, se lè sa w di yon ti bagay. Ou pa gen relasyon avèk Bondye vre. Nan travay nou tout la, nou gen yon kote pou manje, yo ba w lè pou manje, lè w fin manje, men sa ou gen yon ti break, ou gen ka gen 15 minit break, ou ka gen 30 minit, m pa konnen sa yo fè la nan travay nou, men gen moun ki gen break nan mitan manje yo. Chak ane mwen konnen konbyen tan pou m kapab manje. M te konn midi pou 1 è. Kounye a se midi 45 a 1 è 45 ke m genyen. M gen tan pou m manje. Men sa ki vin rive. Si yo gen plan pou tout bagay sa yo, poukisa ou pa gen plan pou lavi espirityèl ou? Ban m montre w yon bagay. 83 pousan de moun pa gen yon plan. 14 pousan de moun yo di yo gen yon plan, men yo pa ekri. 3 pousan de moun gen yon plan e yo ekri plan an. Sa ki vin rive, moun sa yo gen plis siksè, moun ki ekri plan yo gen plis siksè de moun ki pa genyen. Li lè pou w ka grandi. Li lè pou w ka planifye tan w avèk Bondye. Nan Ebre, li di nou ta dwe mèt, nou ta tout la ta dwe anseye Bib la nan yon sans. Nou ta dwe gen yon, men nou pa fè sa enpòtan pou ou. Gen moun ki fè 2 semèn yo pa li Bib la vre. Si w konnen ki lè yo li Bib la, se lè yo legliz. Yo di w an nou rantre nan sòm sa, an nou li. Se lè sa ou li, you have to, ou bezwen devlope pou grandi. Moun bezwen konnen Bondye vle anseye w sa. Mete yon pratik nan lavi w. Chak jou, ekri sa w bezwen fè. Dimanch swa, fè kisa w ap fè nan semèn nan. Lendi, men sa m ap fè. Premye bagay mwen ap di pou nou fè, ekri yon plan nan lavi w. Mete tan pou priye, mete tan pou li Bib la. Ou konnen sa mwen wè, sa mwen te aprann lè m te timoun, mwen fè yo lakay mwen. Timoun mwen yo, m pa fòse yo li Bib. Men yo li Bib yo. Menm pi piti a li Bib li. San moun pa fòse yo. Poukisa? Yo konn wè mwen ak li Bib. Yo konn wè sa, yo grandi ladan. Se yo, se konsa kay la ye. M pa bezwen fòse yo. Yo li Bib la. Yo li Bib la. Ou bezwen, ou pa fè, ki jan timoun nan ap aprann? Yo konnen tout lòt bagay, men yo pa konnen levanjil la vre. Premye pwofesè yo, se pa pastè a, se ou menm. Ou pa di legliz la pa fè pou timoun yo. Se ou menm pou yo di sa. Anyway. Twazyèm, you have to actively obey God. So, it's not about learning, but it's about obeying. Here's what it says in James chapter 1, verse 22. Be doers. doers of the word and not hearers only. Why? You're deceiving yourself. One of the things that people don't understand is that you are literally deceiving yourself if you hear the word of God and you don't practice what you hear. So how do you do that? When you have a plan, you are applying what you are learning. So if I'm praying, if I'm singing, if I'm doing something, I am literally having a plan. That's the most important thing. Christians need to have a plan. So, how do I become a doer? You have to go ahead and obey God. I told you there's 10 things you have that is wrong. You start taking them off, you start seeing. You have to be able to practice. Do you have a habit to consistently read the Bible? You have to obey. I'm worried about the state of Christianity for one reason. People are not engaged in learning. They are great at listening. A lot of times people tend to, thank you, people tend to listen to podcasts and they don't apply anything. There's a lot of great information out there, but nobody's applying it. I'm worried because there's a lot of false preachers out there. And people don't know how to listen to what is, know what is false and what is godly. They don't know their doctrines. Those are big, and we are falling into a trap. You cannot live any type of way. Spiritual growth is about doing and not just listening. If you do not do what the Word of God say, you are only fooling yourself. Angaje nou nan obeyisans pawòl Bondye. Mete pawòl Bondye an pratik. Pa sèlman koute yo non. Se twonpe w ap twonpe tèt ou lè w fè sa. Jak premye vèsè 22. Gen anpil moun, nou tande pawòl yo, men nou pa janm mete an pratik. Ou konnen sa ki pi mal? M panse rezon nou pa panse, nou pa janm panse de lanmò. Non, tout bon, wi. Nou pa janm panse de lanmò. E sa ki vin rive, anpil nan nou pa pare vre. Paske se yon bagay ou bezwen konnen. Bondye pa janm jije m sèlman sa mwen fè pou li. L ap jije m nan jan mwen te gen yon dispozisyon pou m obeyi. M ap di w yon bagay. Saül et David, istwa sa fè mwen gen anpil konfizyon. Lè w ap analize lavi David, lavi Saül, sa ba w konfizyon. M ap di w poukisa. Saül te yon pi bon papa pase David. By far. Saül te yon pi bon papa pase David by far. Li te respekte pitit li yo, li te toujou mete lapè by far. Ou pa janm tande Saül gen fi deyò. M pa ka di sa pou David. David te renmen. David. Men, yon pwoblèm ki te vin rive, Saül te gen ògèy. Saül pa te obeyi pawòl Bondye. David te pè Bondye. Lè li fin fè erè yo, li toujou mete byen ba devan Bondye. So, Bondye ap di, mwen jwenn yon moun selon kè mwen. Sa pa vle di ou pa gen defo non, men w ap obeyi Bondye. Lè Bondye di w non, se non. Lè Bondye di wi, se wi. Se David e Sayil. Gen gwo diferans ki genyen nan yo menm, se paske yo obeyi pawòl Bondye e yo rejte pawòl Bondye. Mwen menm, m panse anpil nan nou la, anpil nan nou ki la, pwoblèm nou genyen, se pa paske nou pa renmen Bondye non, nou pa obeyi pawòl yo. Se pi gwo erè yon kretyen ka fè. Pou nou pa obeyi sa Bondye di. M gen pou m mouri yon jou. Men m pa konnen ki lè. M gen zanmi ki mouri a 30 an. M sonje yon zanmi mwen konnen depi nou piti. Li mouri nan fèt li. 30 an, l ap fè mizik, he was DJ. And then yo gade, yo pa tande chan an chanje. Lè yo gade, l ap tire atè, 30 an, mouri. M gen yon lòt timoun mwen grandi avè l, 26 an, kè l rete. M grandi avè l, 26 an wi, jèn gason, kè l rete. Gen yon lòt m konnen, gen yon tèt fè mal, 41 an, lè l kouche, li pa janm leve ankò. Yo pa konnen ki laj. Lontan se granmoun ki te mouri, kounye a jèn mouri tou. M te konn tande ansyen yo konn di mache tou, men nou pa fè sa. Yè te gen yon fi ki konn chante, l ap kondwi, se pa li ki li gen nan bis li, l ap kondwi, e yon gwo 18 wheeler frape li mouri. Se pa yon erè, se truck la rantre, li fè yo vire, machin nan chavire 3 fwa, mouri. Li pa te malad. Anpil nan nou, nou panse lavi nan fasil konsa. Ou pa menm konnen kijan ou frajil. Ou dwe toujou mache sove. Mwen menm, m ta renmen nou tout avèk mwen menm, nou obeyi pawòl Bondye. Nou mete pawòl Bondye yo an pratik. Si w tande, ou te gen yon bon pastè nan pastè Amos, li preche levanjil la jis li tounen tout koulè. Si w pa sove, se pa fòt a pastè Amos. Se paske w pa te mete pawòl la an pratik. E m eseye mete rete nan menm liy nan, pa preche lòt gagòt. Si w pa sove, se paske ou menm, ou enkredil, ou mechan a tèt ou. Se pa nenpòt levanjil ki ak bò nou. Oh, fòk, I just want you guys, nou tout gen pou nou mouri, m pa vle lè w mouri ou di se fòt a pastè a m ale nan lanfè. Not us, not in this church. Nou vle nou tout konvèti tout bon pou obeyi pawòl la. Ki kalite kretyen ou ye? Se sa m ap mande w maten an. Ki kalite kretyen ou ye? Èske w se yon kretyen solid tout bon? Èske apre ou fin tande yon mesaj, w ap joure? W ap gen konvèsasyon nan WhatsApp ki pa dwe genyen? M ban nou yon, m te bay yon istwa. Rezon mwen soti nan Facebook, m te jèn gason, m te marye, m gen madanm mwen, e mwen wè fi a k ekri m nan Facebook. Timoun mwen te konnen nan high school, kounye a yo ak di, oh, m te renmen w nan high school, kounye a ou konnen ou wè m marye, kounye a ou vle di m ou renmen m? I'm so serious. Yon premye kòmanse di m jan yo te renmen m. M di, oh, that's nice. Thank you. Yon dezyèm di m yon bagay. Yon twazyèm. Lè m wè katriyèm nan rantre, m di, ah, genlè Facebook la pa pou mwen. Se pou sa m soti nan Facebook, wi. Pou wè kat fi a kòmanse pale nan zòrèy yo, m di, no way. M pa bezwen non pwoblèm si se Facebook y ap mennen m nan lanfè. M pa bezwen. Si se WhatsApp ki ap mennen w nan lanfè, ou pa bezwen. Si yo bezwen w, y a rele w, ou pa bezwen mesaj. M pa pi fò, men m konnen m pa fè tèt mwen konfyans. Men verite a, si w fè tèt ou konfyans, ou chire. If you think you are stronger than you are, spiritually, emotionally, mentally, you already weak, you already lost. Ou bezwen obeyi. Senyè, ann nou priye. Mwen vle di w mèsi. Because we want to grow spiritually, but we need to be able to obey you. You tell us to be doers of the word. Senyè, gen anpil nan nou ki tande anpil bèl mesaj, men li pa janm chanje nou. Nou dezobeyi w. Ou mete nou la ansanm pou nou kapab grandi. Pa gen yon sèl moun ki ka grandi pou kont li. Ou te mete bò kote David, òm ki apre di kijan pou fè. Senyè, mwen mande w pou w kapab mete òm e fanm de Dye bò kote nou pou ede nou. Pou nou pa panse nou ak fè lavi kretyèn nan pou kont nou. Mwen mande w, Senyè, ban nou fòs e kouraj pou nou obeyi tout sa w ak fè. Fè nou mache avè w, fè nou pale avè w, fè nou obeyi pawòl ou. Heavenly Father, that's why I'm praying that you would allow us to be men and women that are growing every single day. Allow us to have a plan in you and let us obey you in our plans. Obedience is better than sacrifice. A lot of us have been falling weak, and it's because we have been disobeying your word. Help us today to be obedient to your word and putting your word into practice. E nou pa ka obeyi w si nou pa gen yon plan, si nou pa fè vyolans avèk tèt nou, si nou pa gen yon disiplin. Ede nou tout la pou nou gen yon disiplin. Si se a 10 è pou chak moun gen yon plan pou yo priye pou inèdtan, 10 è pou 10 è edmi, pou lè yo fin sot travay, anvan yo al kouche, pou yo priye, pou yo li Bib la. Fè yo gen yon plan, yon disiplin, Senyè, pou nou ka gen yon diferan avni, pou nou ka gen yon diferan mantalite. Senyè, fè sa pou nou. Pa pase lwen nou, men mache pre nou. Fè sa pou nou, pa paske nou bon, se pa paske nou jis, men fè o non de Jezi ki viv e ki rèy o syèk dè syèk. Amen.